chè men. Chè men a radyo l vini lekòl la menm. Konsa w ye la? Wè, li ye lekòl li vin la. Li bat patat menm. Met djòl bòkyè a pou mwen. Ah, mesi. Oh, met djòl bòkyè a menm. Yo reveye w, ou pa renmen m ap travay menm. Ou pa dòmi? Ou pa gen azipak. Pa gen azipak ki la, mesye. Bon, ou te pou pa pizan la, ou e granmoun ye lakay li pou rete. Nan ou te mesye. E lè mèt la vini pou yo pa konn leson an. Mwen, lè. Ki leson? Mèt sa gon vye soulye l ap mete, li konnen pou l bay leson. Misye gon vye bout pantalon ble mare gen 5 an sou li. Mèt la, yon sèl chemiz li gen. Mèt la gon chemiz ekspedisyon sou li. Gon chemiz ekspedisyon, wi. Mesye, sa m ap montre nou an e nan tèt li ye, mesye. Li pa sou chemiz lan pou m gade. Se kote kote mwen telefòn mwen. Granmoun sanwont sa toujou gon deklarasyon l ap bay li menm. Wi, yon vye granmoun sanwont li ye. Mwen menm lè m fèk vin nan klas la la m wè l, mwen panse nan inivèsite m ap antre wi. Woy! Silans klas! M ap kòmanse travay wi. Bon, jodi a la, nou pral fè diferans. Mèt la, sa k pase? Ou fre wi. Ah, ou konnen gen bagay. N ap travay. Men, menm jan m te di nou an, jodi a la, nou pral fè diferans ant melanj omojèn e etewojèn. Nou ka pran pa egzanp. Gade yon chapit. Nou ka pran pa egzanp. Mèt la chapit la anpil wi. Non, m ap fè yon brèf rezime sou li. Nou ka pran pa egzanp, lè. Pou m ba w egzanp de melanj omojèn, lòske nou pran, se kòmsi nou genyen yon kafe, nou vide yon lèt ladan l. Sa vle di, nou pa ka retire kafe a nan lèt la, sa se yon melanj omojèn! Nou la wi? Nou la. Nou te la lè kou samdi a la. Wi, samdi a. Melanj etewojèn nan, se menm jan m te ka di w, ou pran yon diri ki poko kuit. Li, diri a ka kuit tou, ou mete yon pwa ladan l, ou ka diferansye ni diri a, ni pwa. Sa se melanj etewojèn! Ah, klas sa la, klas sa la. Kòm m wè nou deja konnen yo, m pral bay yon ti nòt la byen rapid. Avan tou, ban m poze kèk kesyon. Cristobal kanpe. Ay. Bon, mèt la, pou ki la, e mwen toujou chwazi fè kanpe. Ah, monchè. E pou fin fou bagay. Kanpe, kanpe, kanpe. Mèt la, dènye ki di fò nou pral nan klas. Ok. M ta renmen pou w ta ban m yon egzanp, yon melanj omojèn. Melanj omojèn, melanj omojèn. Melanj omojèn nan, se yon bagay ou pa ka retire youn nan lòt. Wi. E madanm ou a bouzin nèg la. Oh! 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 Kòman sa? Oh! Kòman sa, Cristobal? Sa fè vye bagay sa w repete a? Ou pa ka retire madanm ou nan bouzin nèg la. Ki